Pakèt moun k ap voye moute, k ap di this, k ap di that, ok, m pa gen pwoblèm a moun sa yo. E Ayisyen e konsa l ye. Toutotan m pa jwenn bagay mwen yo, e sa l ye. Moun Sodo, eskize m. E pa fòt mwen, dayè m pa gen anyen avè nou. M pa konnen anlè a gen gwoup gang. Nèg pa ka parèt a zam, sivil. Moun ki pa polisye, pou yo friz moun mwen, hein, pete bal tout bagay, pou yo sezi bagay Izo 5 segonn. Gwoup gang k anlè a, fò m konnen l. Se, jan m pale a konsa l ye. Si e Vilaj de Dye, m konnen Vilaj de Dye gon baz, se baz Vilaj de Dye. Gran Ravin, m konnen Gran Ravin se yon baz. Ti Bwa, m konnen Ti Bwa gon baz. Sodo, ki baz nou konnen k Sodo? Èske n konnen Sodo gen gwoup gang k ap dirije l? Non. Kijan fè gon moun ki, nèg yo, yo rale zam sou moun mwen, yon nèg ki pa polisye, hein? Yon nèg ki pa polisye pou rale zam sou moun mwen, pou l sezi afè Izo. Izo Vilaj de Dye, Izo 5 segonn wi. Y ap ban mwen yo. Èvè jan y ap ban mwen yo. Frè, mwen konnen ki lage audio nan gwoup la, mwen prezante m e Caporal Lapli. Wè mwen menm, kòm sou gwoup la, nenpòt moun kòmsi ki viktim nan Matisan, m pase anpil frè sou gwoup la tou. Nenpòt moun ki ta viktim nan Matisan, rele Caporal Lapli. Nenpòt moun ki viktim nan Matisan. Ou ka pase anndan Gran Ravin alèz, nenpòt tip de moun li te ye a. Mwen menm m poko janm di yon bagay m pa kanpe dèyè l. M kanpe dèyè l nan tout sans.